bonjou, bonswa. Depandamman de ki kote w ap gade m, depandamman de ki kote w ap tande m. Avèk plezi m antre lakay ou nan lè sa a pou m ba w yon update, yon update sur Coupe du Monde Qatar 2022, Coupe du Monde Qatar 2022. E l'Argentine, l'Albiceleste de Lionel Messi, Lionel Andrés Messi, e leve chapo, leve drapo l byen wo. Lakay, lakay, kote gen granmoun, timoun pa jwe. Messi fè konnen kote gen sipèsta, kote gen sipèsta, timoun pa jwe. Messi montre l se granmoun, e l leve defi a jodi a, li make, li make. E Ajantin bat Meksik 2 a 0 nan Koup di Mond, nan dezyèm match, nan kad dezyèm match de poul, Ajantin bat Meksik 2 a 0. Yon match gason pa kanpe, yon match kote Ajantin montre l se ekip foutbòl. Tout fanatik, tout ti zèboul, tout tifozi nan Pòtoprens, nan Florida, nan New York, e nan kat kwen peyi Dayiti, m santi koulye an la, se kè kontan, se lajwa, se bann ki nan lari. Pa bliye gwo manman, gwo manman ankò vivan, gwo manman la. Gwo manman la ap taye banda, e avèk regrè, fanatik Brezil yo, fanatik gwo manman yo ap pèdi pou 2 pwochen match Neymar, le superstar de l'équipe de Brésil de Seleção. Les fans de Seleção ap pèdi Neymar pou 2 match. Men ekip la plen, ekip la plen, gen espwa. E se koulye an Koup di Mond lan gou, se koulye an Koup di Mond lan gen sòs, se koulye an Koup di Mond lan bon, li gen, li bon, bon tankou bonbon, dous kon siwo myèl, paske Lajantin, l'Albiceleste, li make jodi a, Lajantin bat Meksik 2 a 0. Premye gòl de Lionel Andrés Messi. E se fyète e fan de l'Argentine, se fyète lè tifozi de l'Argentine. E mondyal la kòmanse gen savè, mondyal la kòmanse gen gou. La Frans bat, Lajantin bat, e n ap tann gwo manman nan dezyèm match li a. E ankò koulye a mondyal la ap avanse vè savè l, mondyal la ap avanse vè gou l, mondyal la ap avanse vè tout sa k gen ki bon nan foutbòl pou fè lè plezi, lè delis dè tifozi, pou fè lè delis dè djokannèl, dè fanatik d'Albiceleste e de Seleção. Se te yon plezi pou m te antre lakay ou pou m ba w kout videyo sa a sou yon update sou Coupe du Monde, sou yon update sou l'Albiceleste de Leo Andrés Messi ki bat 2 a 0 Mexique. Ret branche pou lòt update paske gwo manman pa lwen. Se te yon plezi pou m te antre lakay ou, pa bliye like, share and subscribe. Mèsi.